ansanm. Kisa yo menm yo pwopoze nan nòt de konjonkti yo a, Guerrier? Ekip André Michel la di yo gen 2 chwa pou kesyon prezidans lan menm jan avèk Claude Joseph. Premye chwa, se swa se yon konsèy prezidansyèl, tande byen wi, yon konsèy prezidansyèl kote gen plizyè sektè k ap reprezante ladan l, oubyen y ale nan kou de kasasyon, yo pran prezidan kou a, yo mete l prezidan de la Repiblik. Men atansyon, pou ekip André Michel la, fòk se Ariel Henry ki toujou rete kòm premye minis jiskaske eleksyon òganize anndan peyi a. M pa janm wè politisyen je chèch odasye konsa mesye. Kote w ye la? Nan pwopo nan nòt de konjonkti a, André Michel Eko, alye PM nan. Yo panse se blag n ap bay. Yo vle toujou rete. PM nan pou PM nan toujou rete. Ariel Henry toujou, Ariel Henry ankò. M wè non André Michel ekri men m pa wè sinyati l. Bon, ou kwè l pa ta dakò? Konprann byen wi. Yo fè tout 30 mwa, yo pa janm dakò pou gen yon egzekitif bisefal. Yo fè tout tan y ap endui Ariel Henry an erè pou fè l konprann ke pa okipe moun, li gen blan dèyè l, li ka fè sa l vle anndan peyi a. Yo fè tout tan ap fè dilatwa. Yo pa pran okenn dispozisyon pou fè eleksyon. Yo jis ap fè tan pase pou yo ka jwi pouvwa davantaj pou tire benefis, pou jwi privilèj. Jodi a, Ariel Henry an pozisyon de feblès, Kounye a men se yo k ap mande fòk Ariel Henry rete. Mezanmi ki bon frize te bon konsa pou l rele pitit li Frizelia? Tèlman aprè 30 mwa Ariel delivre machandiz la, tèlman Ariel t ap byen travay, jodi a tout moun kwè ke se Ariel ki pwoblèm nan epi se Ariel ki ta solisyon an ankò? Mezanmi, e sèl Ariel ki etidye premye minis nan peyi a? Yon lekòl espesyal. M ka konprann ke bato a ap koule, n ap pran dlo. M ka konprann ke nou wè n ap pèdi pouvwa, men fò n fè prèv tou de moun ki sanse, moun ki lisid. M pa konn si w konprann Guerrier. Guerrier, premye bagay la, m ap di la République c'est un peu triste jodi a pou nou wè se caricom kounye a la ki pral deside sou avni politik peyi a. Pou nou wè se blan, se lentènasyonal ki pral deside ki oryantasyon politik n ap bay peyi a dans les prochains jours, dans les prochaines semaines Guerrier. Se tris, on peyi nou di ki souvren, on peyi nou di ki granmoun tèt li, on peyi nou di ki endepandan. Èske w panse nou ka pèmèt nou ke n al deside nou menm Ayisyen pou on peyi ki la nan rejyon avèk nou, vwa pou on peyi ki grann pwisans? Jamè, menm nan rèv nou pa ka fè sa. Men tèlman nou pa respekte tèt nou, tèlman nou montre nou enkapab, ki vin fè ke nenpòt timoun panse on bon maten se li ki ka mete n chita epi l di men kòman pou n fonksyone. E de fèt, depi w ap wè Lèzetazini bay caricom dosye a, paske Ayiti pa priyorite l vre. Ayiti pa priyorite l, li bay caricom dosye a. Epi l di caricom avanse avè yo, w a di m sa k tonbe, n a fè sa n ap fè a. Men dezyèm bagay ki bokou pli grav Guerrier, nan sa k rive a, nou montre efektivman se pa yon bagay peyi k ap regle. Guerrier, èske w te konnen gen moun k ap chache kontak caricom yo, chak ap voye ti pwopozisyon pa yo? La nou sot pale de pati ki koni, nou sot pale de regwoupman ki koni, de moun ki petèt fè bri nan radyo. Men Guerrier, gen de pati, gen de gwoup, gen de òganizasyon, gen de patikilye nan moman n ap pale la Guerrier, k ap chache koulwa pou yo voye pwopozisyon pa yo a bay caricom. Yo tout vle chèf pandan peryòd tranzisyon an. Yo tout vle chèf. Dans l'intervalle, Guerrier, yo di m, caricom ki te swete resevwa yon pwopozisyon inik, maten an l ap reyini avèk plizyè responsab de pati ozanviwon de 10 è 11 è, via Zoom pou l diskite de pwopozisyon sa yo. Pakèt a yon bann. E aprè midi a, caricom ap gen pou l chita pale avèk Lèzetazini, le Canada, la France et Haïti sera au centre des discussions pou konnen kisa yo pral fè aprè Ariel la, si jamè Ariel li menm pa nan bagay la. Men se grav! E sa pwouve aklè, madam, mesye, se pa peyi k ap regle. Tout moun vle se yo menm ki pou jere tranzisyon an. A pa m di w frè m, chak moun bezwen gen moun pa yo paske fòk yo prepare eleksyon. On peyi ki alagoni, on peyi k ap trepase, on peyi ki malad, on peyi ki tonbe nan twou. Se le moman pou nou tout fòs viv peyi a ta fè tout depasman posib, mete ego nou de kote, epi pou n di men ki oryantasyon n ap bay peyi a pandan on peryòd 12, 18 mwa, 24 mwa, epi pèmèt ke n rale on souf pou de bon, pou n ka retounen a la nòmalite, mete peyi a sou ray demokratik. Nou chak vle se nou k pou jere tranzisyon. Fòk nou gen moun nan tranzisyon. Poukisa? Konsa nou pral chanje bagay yo? Non. Lefètke ekip ki te la fè 3 zan ap dechèpiye, ap plen pòch yo, ap jwi, e yo wè jan pouvwa fè nèg bèl, gon pakèt nèg ki te rantre chèch, men zo machwè yo ki fè vyann, machwè yo won tankou chat kay pè, gon pakèt ki te gon seri de kostim ki pa menm ka antre sou yo, tèlman laj, van ka pote yo ale, jodi a, yo fit. Gen nèg se nan otèl sèlman, gen moun ki te anfas la ki di, hen, genlè gen ti bagay, fò y al fè yon 2 zan, fò y al fè yon 1 an edmi la tou. E pou repete Guerrier, gen de nèg tou ki vle al fè yon kòb pou ale nan eleksyon. Men se pa bagay peyi k ap regle. Kot bagay nou pa t ka antann nou la? Bon, oke. Nou gentan di nou pa mèt tèt nou, se blan k ap deside. Pa gen pwoblèm. Nou kite l pase, se nou menm ki konpòte nou, k fè yo konsevwa n konsa, yo aji avèk nou konsa. Men omwen, montre ke n ka antann nou, nou di men sa n vle a. Nou di pa gen pwoblèm, men sa n vle a. E si blan wè l, nou ini nou, l ap oblije swiv nou, Guerrier. Epi sa k anpeche, alò, dènyèman m resevwa yon apèl, yon zanmi ki di, poukisa pa egzanp inivèsite an pa ta ka pran tout pwopozisyon sa yo, mete yo ansanm, epi fè yon sèl? Si chak gwoup genyen de pozisyon, gon fason yo wè l, ke yo mete yo ansanm, epi nou di, CARICOM, men sa nou jwenn. Olye ke chak gwoup ap voye pwopozisyon pa yo ale. Pandan ke estrikti la li menm li mande yon sèl moun, li mande yon sèl pwopozisyon. Yo te ka met ansanm. Se egzakteman sa m di w la, Guerrier. Yo te ka met ansanm, mezanmi. Ann di nou dakò ke nou pa respekte tèt nou, nou fè se blan k ap deside pou nou. Pa gen pwoblèm. Men omwen, montre blan tou nou rive antann nou sou yon pwen, ki se le peyi. Montre blan sa. Yo te ka fè sa. Olye pou n dakò antann nou pou n jwenn yon pwopozisyon inik, chak moun ap chache alye yo pou fè yon pwopozisyon. Bon, jodi a, gen de moun mwen wè ki te konn ap rele kolèj prezidansyèl, krèy prezidansyèl, yo vin pi renmen kolèj prezidansyèl la pase tout moun. Poutèt kisa? Paske nan kolèj prezidansyèl la, chak moun gen posiblite pou mete yon ti prezidan ki pou al oryante bagay yo nan jan yo vle l la. E si n te gen de moun vrèman ki se de patriyòt ki t ap fè politik isi, si n te gen de moun vrèman ki te wè enterè peyi a avan tout bagay, jodi a Guerrier Dieuseul nan sitiyasyon sa a, yo te dwe apiye tout pwopozisyon ki kapab fè Leta fonksyone avèk lesansyèl. Pa t kesyon de 15, 18 ministè oubyen yon kolèj prezidansyèl, 6 moun, 7 moun, 8 moun, non. Yo t ap senpleman di w, pa gen pwoblèm, n ap fè l avèk yon prezidan. Ann di pa egzanp yo te antann yo di yo prale vè la Cour de cassation. Kòm yo wè gen de moun ki gentan prezan e ap sipòte yon moun, yo gen dwa deside di oke moun gwoup ap sipòte yo, n ap ekate yo, n ap chwazi de lòt jij an fonksyon de lòt kritè, nou pèmèt ke l jere tranzisyon an. N ap pran yon teknokrat, yon nèg ki petèt pa t angaje l a pyès pati politik, ki pa t nan vòlè, ki pa t nan koripsyon, non l pa site nan anyen, ki pa gen de antesedan jidisyè. N ap ba l yon tan, n ap redui ministè yo, n ap fonksyone avèk lesansyèl. Pa konn si w konprann Guerrier. Ministè ki esansyèl yo, pa nan bay pil ministè, al bay chak gouvènman yon ministè, pa gouvènman non, chak pati politik yon ministè, yon direksyon jeneral non. Ou fonksyone avèk lesansyèl. Pèmèt ke gon asenisman ki fèt nan finans piblik la, ou konprann? Epi apre sa Guerrier, ou di chak pati politik ki vle pran pouvwa, mete grenn, konstitye ekip ou, met pwogram, voye bon moun pou al pran pouvwa. Se sa l ta dwe ye Guerrier. Non, yo chak vle, se yo k pou jere tranzisyon an, se yo k pou nan tranzisyon an, se moun pa yo pou al vòlè. Sa pa pou anyen non. Vòlè la tou. Bagay la nèvan finalman. Sa vle di nou pa ka jwenn yon pèsonalite, hein? Yon moun ki omwen kapab plane odsi de tout moun? Wè nan sitiyasyon nou ye la depi se politisyen w al pran Guerrier bagay la ka gate. Ka gate monchè. Ou bezwen yon teknokrat. Wi fò nèg la konn li, fò nèg la konn administrasyon piblik la, fò nèg la se yon nèg ki pa konfliktyèl, se yon nèg ki pa gentan gon kan depi an lagan, fòk se yon nèg ki ka pale a tout moun, fòk se yon nèg tou ki kapab kanpe devan blan pou l pale a blan nòmalman. Ou konprann? Se yon nèg konsa w bezwen. Epi ki pou fè eleksyon dans le plus bref des délais, epi tout pati k bezwen pran pouvwa, al manche ponyèt ou al nan eleksyon. Twazyèm pwopozisyon an, se ekip, m di l pwopozisyon, men c'est une note de conjoncture, se ekip André Michel la ki fè l. Ki soti sou lebèl alye akò 21 desanm. Kisa yo menm yo pwopoze nan nòt de conjoncture yo a, Guerrier? Ekip André Michel la di yo gen 2 chwa pou kesyon prezidans lan menm jan avèk Claude Joseph. Premye chwa, se swa se yon konsèy prezidansyèl, tande byen wi, yon konsèy prezidansyèl kote gen plizyè sektè k ap reprezante ladan l, oubyen y ale nan kou de kasasyon, yo pran prezidan kou a, yo mete l prezidan de la Repiblik. Men atansyon, en, pou ekip André Michel la, fòk se Ariel Henry ki toujou rete kòm premye minis jiskaske eleksyon òganize anndan peyi a. M pa janm wè politisyen je chèch odasye konsa mesye. Kote w ye la? Nan pwopo nan nòt de konjonkti a, André Michel Eko, alye, alye PM nan. Yo panse se blag n ap bay. Yo vle toujou rete. PM nan pou PM nan toujou rete. Ariel Henry toujou, Ariel Henry ankò. M wè non André Michel ekri men m pa wè sinyati l. Bon, ou kwè l pa ta dakò? Konprann byen wi. Yo fè tout 30 mwa, yo pa janm dakò pou gen yon egzekitif bisefal. Yo fè tout tan y ap endui Ariel Henry an erè pou fè l konprann ke pa okipe moun, li gen blan dèyè l, li ka fè sa l vle anndan peyi a. Yo fè tout tan ap fè dilatwa. Yo pa pran okenn dispozisyon pou fè eleksyon. Yo jis ap fè tan pase pou yo ka jwi pouvwa davantaj pou tire benefis, pou jwi privilèj. Jodi a, Ariel Henry an pozisyon de feblès, kounye a men se yo k ap mande fòk Ariel Henry rete. Mezanmi ki bon Frize te bon konsa pou l rele pitit li Frizelia? Tèlman aprè 30 mwa Ariel delivre machandiz la, tèlman Ariel t ap byen travay, jodi a tout moun kwè ke se Ariel ki pwoblèm nan epi se Ariel ki ta solisyon ankò. Mezanmi, e sèl Ariel ki etidye premye minis nan peyi a? Yon lekòl espesyal. M ka konprann ke bato a ap koule, n ap pran dlo. M ka konprann ke nou wè n ap pèdi pouvwa, men fò n fè prèv tou de moun ki sanse, moun ki lisid. M pa konn si w konprann Guerrier. Guerrier, premye bagay la, m ap di la République c'est un peu triste jodi a pou nou wè se caricom kounye a la ki pral deside sou avni politik peyi a. Pou nou wè se blan, se lentènasyonal ki pral deside ki oryantasyon politik n ap bay peyi a dans les prochains jours, dans les prochaines semaines, Guerrier. Se tris, on peyi nou di ki souvren, on peyi nou di ki granmoun tèt li, on peyi nou di ki endepandan. Èske w panse nou ka pèmèt nou ke n al deside nou menm Ayisyen pou on peyi ki la nan rejyon avèk nou, vwa pou on peyi ki grann pwisans? Jamè, menm nan rèv nou pa ka fè sa. Men tèlman nou pa respekte tèt nou, tèlman nou montre nou enkapab, ki vin fè ke nenpòt timoun panse on bon maten se li ki ka mete n chita epi l di men kòman pou n fonksyone. E de fèt, depi w ap wè Lèzetazini bay caricom dosye a, paske Ayiti pa priyorite l vre. Ayiti pa priyorite l, li bay caricom dosye a. Epi l di caricom avanse avè yo, w a di m sa k tonbe, n a fè sa n ap fè a. Men dezyèm bagay ki bokou pli grav, Guerrier, nan sa k rive a, nou montre efektivman se pa yon bagay peyi k ap regle. Guerrier, èske w te konnen gen moun k ap chache kontak caricom, yo chak ap voye ti pwopozisyon pa yo? La nou sot pale de pati ki koni, nou sot pale de regwoupman ki koni, de moun ki petèt fè bri nan radyo. Men Guerrier, gen de pati, gen de gwoup, gen de òganizasyon, gen de patikilye nan moman n ap pale la, Guerrier, k ap chache koulwa pou yo voye pwopozisyon pa yo a bay caricom. Yo tout vle chèf pandan peryòd tranzisyon an. Yo tout vle chèf. Dans l'intervalle, Guerrier, yo di m, caricom ki te swete resevwa yon pwopozisyon inik, maten an l ap reyini avèk plizyè responsab de pati ozanviwon de 10 è, 11 è, via Zoom pou l diskite de pwopozisyon sa yo. Pakèt a yon bann. E aprè midi a, caricom ap gen pou l chita pale avèk Lèzetazini, le Canada, la France et Haïti sera au centre des discussions pou konnen kisa yo pral fè aprè Ariel la, si jamè Ariel li menm pa nan bagay la. Men se grav! E sa pwouve aklè, madam, mesye, se pa peyi k ap regle. Tout moun vle se yo menm ki pou jere tranzisyon an. A pa m di w frè m, chak moun bezwen gen moun pa yo, paske fòk yo prepare eleksyon. On peyi ki alagoni, on peyi k ap trepase, on peyi ki malad, on peyi ki tonbe nan twou. Se le moman pou nou tout fòs viv peyi a ta fè tout depasman posib, mete ego nou de kote, epi pou n di men ki oryantasyon n ap bay peyi a pandan on peryòd 12, 18 mwa, 24 mwa, epi pèmèt ke n rale on souf pou de bon, pou n ka retounen a la nòmalite, mete peyi a sou ray demokratik. Nou chak vle se nou k pou jere tranzisyon. Fòk nou gen moun nan tranzisyon. Poukisa? Konsa n pral chanje bagay yo? Non. Le fèt ke ekip ki te la fè 3 zan ap dechèpiye, ap plen pòch yo, ap jwi, e yo wè jan pouvwa fè nèg bèl, gon pakèt nèg ki te rantre chèch, men zo machwè yo, ki fè vyann, machwè yo won tankou chat kay pè, gon pakèt ki te gon seri de kostim ki pa menm ka rantre sou yo, tèlman laj, van ka pote yo ale, jodi a, yo fit. Gen nèg se nan otèl sèlman, gen moun ki te anfas la ki di, hen, genlè gen ti bagay, fò y al fè yon dezan, fò y al fè yon ennan edmi la tou. E pou repete Guerrier, gen de nèg tou ki vle al fè yon kòb pou ale nan eleksyon. Men se pa bagay peyi k ap regle. Kot bagay nou pa t ka antann nou la? Bon, oke. Nou gentan di nou pa mèt tèt nou, se blan k ap deside. Pa gen pwoblèm. Nou kite l pase, se nou menm ki konpòte nou, k fè yo konsevwa n konsa, yo aji avèk nou konsa. Men omwen, moutre ke n ka antann nou, nou di men sa n vle a. Nou di pa gen pwoblèm, men sa n vle a. E si blan wè l, nou ini nou, l ap oblije swiv nou, Guerrier. Epi sa k anpeche, alò, dènyèman m resevwa yon apèl, yon zanmi ki di, poukisa, pa egzanp, inivèsite an pa ta ka pran tout pwopozisyon sa yo, mete yo ansanm, epi fè yon sèl? Si chak gwoup genyen de pozisyon, gon fason yo wè l, ke yo mete yo ansanm, epi nou di, CARICOM, men sa nou jwenn. Olye ke chak gwoup ap voye pwopozisyon pa yo ale. Pandan ke estrikti la li menm li mande yon sèl moun, li mande yon sèl pwopozisyon. Yo te ka met ansanm. Se egzakteman sa m di w la, Guerrier. Yo te ka met ansanm, mezanmi. Ann di nou dakò ke nou pa respekte tèt nou, nou fè se blan k ap deside pou nou. Pa gen pwoblèm. Men omwen, montre blan tou nou rive antann nou sou yon pwen, ki se le peyi. Montre blan sa. Yo te ka fè sa. Olye pou n dakò antann nou pou n jwenn yon pwopozisyon inik, chak moun ap chache alye yo pou fè yon pwopozisyon. Bon, jodi a, gen de moun mwen wè ki te konn ap rele kolèj prezidansyèl krèy prezidansyèl, yo vin pi renmen kolèj prezidansyèl la pase tout moun. Poutèt kisa? Paske nan kolèj prezidansyèl la, chak moun gen posiblite pou mete yon ti prezidan ki pou al oryante bagay yo nan jan yo vle l la. E si n te gen de moun vrèman ki se de patriyòt ki t ap fè politik isi, si n te gen de moun vrèman ki te wè enterè peyi a avan tout bagay, jodi a Guerrier Dieuseul nan sitiyasyon sa a, yo te dwe apiye tout pwopozisyon ki kapab fè Leta fonksyone avèk lesansyèl. Pa t kesyon de 15, 18 ministè oubyen yon kolèj prezidansyèl, 6 moun, 7 moun, 8 moun, non. Yo t ap senpleman di w, pa gen pwoblèm, n ap fè l avèk yon prezidan. Ann di pa egzanp yo te antann yo di yo prale vè la cour de cassation. Kòm yo wè gen de moun ki gentan prezan e ap sipòte yon moun, yo gen dwa deside di oke moun gwoup ap sipòte yo, n ap ekate yo, n ap chwazi de lòt jij an fonksyon de lòt kritè, nou pèmèt ke l jere tranzisyon an. N ap pran yon teknokrat, yon nèg ki petèt pa t angaje l a pyès pati politik, ki pa t nan vòlè, ki pa t nan koripsyon, non l pa site nan anyen, ki pa gen dè antesedan jidisyè. N ap ba l yon tan, n ap redui ministè yo, n ap fonksyone avèk lesansyèl. Pa konn si w konprann Guerrier. Ministè ki esansyèl yo, pa nan bay pil ministè, al bay chak gouvènman yon ministè, pa gouvènman non, chak pati politik yon ministè, yon direksyon jeneral non. Ou fonksyone avèk lesansyèl. Pèmèt ke gon asenisman ki fèt nan finans piblik la, ou konprann? Epi apre sa Guerrier, ou di chak pati politik ki vle pran pouvwa, mete grenn, konstitye ekip ou, met pwogram, voye bon moun pou al pran pouvwa. Se sa l ta dwe ye Guerrier. Non, yo chak vle, se yo k pou jere tranzisyon an, se yo k pou nan tranzisyon an, se moun pa yo pou al vòlè. Sa pa pou anyen non. Fò wè la tou. Bagay la nèvan finalman. Sa vle di nou pa ka jwenn yon pèsonalite, hein? Yon moun ki omwen kapab plane odsi de tout moun? Wè nan sitiyasyon n ye la depi se politisyen w al pran. Guerrier bagay la ka gate. Ka gate monchè. Ou bezwen yon teknokrat. Wi fò nèg la konn li, fò nèg la konn administrasyon piblik la, fò nèg la se yon nèg ki pa konfliktyèl, se yon nèg ki pa gentan gon kan depi an lagan, fòk se yon nèg ki ka pale a tout moun, fòk se yon nèg tou ki kapab kanpe devan blan pou l pale a blan nòmalman. Ou konprann? Se yon nèg konsa w bezwen. Epi ki pou fè eleksyon dans le plus bref des délais, epi tout pati k bezwen pran pouvwa,